Se vre? W ap atann, w ap atann avèk sa. Ok. Fòk se jere. Oh! Baby! M kontan sipriz la. Se vre? Kòman nou pa t ap ka kontan? Sa se pou ou menm, paske m fè tout efò pou m kapab, pou m te kapab fè w sipriz sa, paske ou konnen gen kèk bagay pou nou te fè, nou pa t janm kapab fè l, akòz ke nou potko kapab divòse. Men dèske ou fè tout efò pou kapab fè sa, mwen te chwazi pou m kapab fè w kado sipriz sa. Wè sa depi jodi a? Ay! Sa se pou ou, baby. Oh, mèsi cheri, mèsi. Dakò, baby. Ou kapab antre, degaje w. Degaje w. Antre, cheri, antre, gade, ouvè kò w sa, malgre w kapab wè sa, se kote m konn prepare m, konn chita, m fè travay, bagay sa. Mèsi. Tout sa Naldo t ap fè m nan kay la, e pou lòt fanm sa li t ap maltrete m nan kay la, li fè, li mete a fanm li an fè kidnape m, li fè m siyen papye divòs ba li, m pa gen pwoblèm avè l. M ap chonje yon lè m te wè tifi sa, li te gade m, li te kwaze. Tout sa e te pou Naldo. E Naldo ki te kanpe dèyè tout sa yo. Kòm m gen nenpòt konbyen jou la m pa wè l, m ap tann lè l vin la pou m konnen, pou m konnen poukisa l fè, li fè madanm li an kidnape m nan. Oh, ma chérie, bonsoir. Kòman w ye, man? Kòman ti bouche ye? Mezanmi, sa fè lontan, wi. Ay, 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 sa fè lontan, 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 lontan. Kòman sa ye menm? Zanmi m lan, wi, sa moun dam yo te kidnape a. Li anfòm. Èske li anfòm kounye a? Li dakò. Se vre? Men ki lè l ka fè m wè l menm? Ebyen lakay li m prale la, m pa konn si l ap pòti pou m tou ann ale. E vre? Lakay li pa tèlman lwen la? Non. Oh, ebyen, pandan m jwenn okazyon an, nou tou ale paske sa vrèman bay pou. Se m vle wè li, m vle wè l. Kay la sa? Mwen gade, mwen gade anvan, epi apre sa w a gade dezyèm envitasyon pou. Gade byen. Li bèl wi. Li bèl wi. M kontan kay la, m kontan. Ou kontan? Wi. Bon, nou kontan pa renmen bebe. Nou kwè ke nou pral vizite dezyèm tant la anlè a. Gen lòt bitasyon, kòm nou poko gade la, ke nou ka gentan gade lòt bitasyon. Ok, chéri. Dakò, bebe. Ouvè kò, tout sa se pou ou. Ou merite. Oh, baby! Apa kay la tou meble? E kay la, nou fè tout efò pou nou. Kòman w ye? Mezanmi, kòman w ye menm? M anfòm wi. Kòman aktivite ye? Anfòm, sa fè lontan wi. Gen lè tan m pa wè nou pa chita. N ap fè yon ti chita. Mezanmi, yo di m yo te kidnape w bagay sa yo. Ke m ap mande zanmi an pou ou, men Chita non, nou chita. M pa janm wè w. Kòman tout bagay ye menm? Tout bagay anfòm, gras a Dye, ou konnen. Aprè sa, ankò, ou konnen, aprè sa, di w. Ki bò sa, n ap lite? Mezanmi. Ou konnen, pitit. M vrèman. Mwen ouvè kò, cheri, mwen ouvè kò, mwen ouvè kò, gade kò. Non, se pa bagay sa, cheri. Mwen konn chita la, lè w fin pale, di m kisa w panse, kisa w renmen. Kisa w pa renmen tou, pou nou chanje. Espere ke bebe a vin nan kay la paske m santi m alèz nan viv nan ti kay la paske m santi ti kay sa twò piti pou m ap viv bagay sa. Men m pa konnen tou kisa l ap panse pou m pa ta vle vin viv nan kay sa paske nan kay sa m ta renmen pou m ta vin viv bagay sa. M pa konn kisa l ap panse, si l ap panse twò lwen. Tout fason m ta espere sa. Paske m santi nou twò jennen, m ba nou manke pozisyon pou nou kapab lajite kò nou. E nou gon kouzen ankò ki anba ansanm avèk nou, li manke pozisyon. M vle pou kouzen m alèz, pou mennaj mwen ap viv mèt la. Waw. Depi lòt jou la m pa janm wè bòs la. M pral chache mwayen wè bòs la la. Genlè m pap ka di si m wè sè Jedlin pouki si m ay di sa, m pa konn si bòs la pap fache avè m, men pito li vin ede m, pito li vin ede m l al ede m chache l pito. Poukisa si m al di sa l ap di m pa bon men bòs la pat ban m zam, se ak de men m li te voye m. Enben kite m fè yon vire, m pa konn kote m pral jwenn li la. M pa janm wè misye. Ki kote m ap jwenn ak misye la? Ti sa k ap vini ansanm avèk moun ki pou kidnape se ki? Bonswa. Bondye beni w mon frè. Kòman w ye? Byen, jodi a konsa yo menm? An la. Ou byen sanble avèk moun ki te kidnape sè Jedline. Sa te vrèman enkyete m paske yo te di m ke lè ke m tande yo te kidnape w la, m t ap pale ansanm avèk zanmi an, m di l ke èske se vle m ak kòb, bandi an, vle bagay sa yo, li te di m non, se pou li te ka fè m yon papye, rezon sa k fè yo te kidnape w, epi Wi, ou konnen. Aprè an, kòm m te vin rakonte ansanm avè l, li te vle tande. Ou konnen, m te gen yon ti pwoblèm ansanm avèk mari m nan. Li te vin chanje ansanm avè m nan kay la. Bagay sa yo m pa t ka konprann poukisa. Men gen yon lè pandan m ap soti, m byen kwè m te rankontre ansanm a vòlè sa. Kounye a la, gen yon demwazèl ki t ap pase, mwen gade m, kwaze m epi m vire. Apre konbyen jou, yo kidnape m. Lè m gade kiyès ki vini ak papye a pou m siyen, e demwazèl la. Men si m byen konprann, e madanm mari w la li ye? Wi. Madanm li ye, paske li menm ki vini, mari m nan te vin avèk papye a pou m siyen, m pa t vle pran l, demwazèl la vin avèk papye a. Ok, men ou siyen papye a epi yo libere w? M siyen, men m siyen, yo pa twò maltrete m, bagay sa yo, m siyen. Ok, ok. Apre sa kounye a, ki desizyon kounye a? Bon, depi m gentan siyen papye divòs la, sèl klik la. Nou bay sa vag. Nou bay sa vag. M panse kounye a l gen vi pa l a madanm li, mwen menm m va chache pou m fè vi pa m paske m gon timoun. Sèlman pa bliye m te toujou di w pa bliye m nan lapriyè bagay sa yo paske m selibatè ou selibatè ou wè sa m di w la. Ou pa bliye m. M kwè pandansetan zanmi w lan fè m konn kay ou an jodi an, m ap kapab vin la nenpòt lè, nèspa? M pa di nenpòt lè, men yon lè konsa ou ka rele m, ou ka pase, sa p ap yon pwoblèm. Pase, m panse depi m fin siyen papye a, li p ap rete nan kay la ankò. Fò l al jwenn madanm. Ok, ok. Li te kontan ap dlo sou wout la, li di m konsa, fò m vin mete w lakay ou. M di anben ok, pa gen pwoblèm, men lè m ap vini, m te vin mete w lakay ou. Bon. Enben ok, m te kontan vizit la wi. Ya sè m se jan w wè sè a di w lan se sou wout la nou rankontre epi pandan di l ap vin lakay ou m te tèlman anvi wè w tou m di ban m tou rive epi se konsa nou pa p tèlman rete. Enben ok, mèsi. Sèlman m kontan wè w bebe. Dakò. Ok, ala Bondye la. Dakò. Depi lè m vini m pa wè Darline mesye. M vini l vin wè m li mennen mesye a lakay. Wi li di m yon pawòl. M renmen sa l di m nan men jodi a e dènye jou pou m reponn li. M fouti sòti deyò a, petèt m t ap antre avè l. Se pa jis sa m mache fè non. Men kòman nou santi nou lè nou wè Bondye fè gran mèvèy sa, sè Jedline, nou pa wè sè Jedline nan men nou ankò. Mwen sa pa bagay pou ap pale. Mwen ou pa ka di se mwen ki kidnape, ou te make, ou te make, ou te make je m, ou te make rad mwen. Wi, ou wè mak la make sou mwen? M pa t make l sou ou non, men menm jan w wè Bondye fè mèvèy la pou sè Djelina, se konsa tou l ap fè l pou nou demen si Dye ve. E nou ka sezi wè lè Bondye rale nou mete anba men l pou n wè kòman n ap ye, èske n ap gen menm konpòteman. E pouki se sa ou rankontre avè m nan menm ou ouvè bouch ou di m nan? Èske ou wè mak la sou mwen? Non, m pa wè mak la sou ou non, men Bondye fè mèvèy la e m te wè se ou menm menm. M te wè sa men ou te la. Non. Bondye p ap kite w ban m sa m merite. Ou pa ka wè m ap pase. Byen ba kay mwen pou di konsa ou wè m sanble a moun ki kidnape moun. Epi gade nou frè m. Gade w gade moun ou wè, gade w gade moun ou konsa ou wè moun ap kidnape moun. Bondye beni w tande. Si malfektè a bon pou nou, n a kontinye wè sa. Si Bondye pa t beni w. Men si l pa bon pou nou. Si Bondye pa t beni w. Jezi, kisa l fè la? Apa li pase li pouse m lè l fini li di m, èske m te make je l? Senyè retire l nan sa l ye a wi paske m konnen pa gen anyen ou pa ka fè. Kèt menn, se sa l di. Si bòs la te la, m ap pale a bòs la. Paske menm jan ke li wè lòt la te sove a, li panse ke li menm l ap ka sove konsa tou. M ap bat mwa bòs la pou nou met m anwo. Bon lòt la li bon, m prèske di m pa t fè anyen. Menm sa m ap fè l, petèt si l ap chape. Bon m ap tou touye yon fwa pou ki li pran pòz Jezi, Jezi ap vini. Mwen m pa konn kilè Jezi ap vini sa, ki a kiyèl de Jezi. Mwen menm sa m konnen an, mwen m konnen se djab pa m nan pi pisans nan tout sa m ap di. Epi li menm l ap bay, pa gen pwoblèm, mwen kite la m ap jwenn avè l. Kèt menm, si bòs la te ban m sa m, tout sa yo k fèt la, se pa konsa yo t ap pase. Konnya la, kite m, kite m al, kite m al kote, kite m al kot bòs la, pou mwa bòs la, pou mwa bòs la nou chache jwenn, pou mwen avè bòs la pou nou konn sa m ap fè pou m met mo panse. Kite m ale. Gade kay la. Vini, vini, vini cheri, vini, vini, vini. Bèl kontan kay la, men li kay la. Kay la bèl. Ou renmen? Mhm. Ok, wè, ou konnen, de tout fason, m toujou prè, m kapab toujou chèche pou m kapab fè w plezi. Paske m renmen pou nou kapab viv yon vi ki alèz, yon vi pou nou pa viv nan kwense, sa k fè ke nou kapab fè tout efò pou nou kapab vini nan kay sa jodi a. Ou konprann bebe? Men bebe gen ti pwoblèm wi. Sa k pase cheri? M pa ta renmen vin viv nan kay la kounya. A vle di m pa ta renmen vin viv nan kay la kounya men sa vle di tout m te di a m tounen menm. Men e pa paske m pa renmen kay la non men kounya m poko vin rete ladan l. Se vre bebe? Wi. Oh! Poukisa cheri? Non e pa pou anyen non gen de bagay m bezwen prepare anvan, apre sa pou m ka vini. Ou kwè kay la tou prepare baby, bitasyon, bitasyon an pa dèyè la konsa, kòm ke ou wè bitasyon an, m kwè tout bagay fin prepare. Paske kay la vrèman baby, m wè l on ti jan jennen paske ou konnen kouzen w ap viv la, epi lè nou rive ankò nou manke gen pozisyon pou nou chita, bagay sa yo si nou vle fon ti foto, si nou vle fon ti pale nou manke. Ti pozisyon an twò piti babe. Ebyen poutèt sa m di sa, ou konnen m te ap viv nan kay a kouzin m nan, gen de bagay pou m prepare anvan, pou m pale ak kouzin m nan, pou m pale ak fanmi m, ou konprann. Wè nou, ke m kapab eseye konprann ou. Rele m Love pou m konn kote l ye pou nou fè yon rankont jodi a. Malgre l apèn sot lakay la, men se. Alo? Alo? Bonswa. Bonswa ma chère, kòman ou ye? Mwen anfòm e ou menm? Mwen pa twò pi mal gras a Dye, ou kòman sa ye pou ou? Tout bagay anfòm e pou ou? A ou konnen, m la m ap soufri a ou menm, m ap panse. Kote w ye la? A, mwen bò yon legliz anba, tou pre kare tèl la wi baz. An, ben ok, m ap rive kote w. E wi? Enhen. Waw, pa di m se pa yon bon repons ou pote non, paske m santi kè m ap ouvri la, prèske w di w ap rive kote m wi. Pa enkyete w. Dakò ma chérie, waw, je t'aime. Dakò, m ap rive kote w kounya. Dakò. Bye. Yeah. Mwayen ki posib, tout sa ki posib de nou menm pou nou kapab vini paske m pa ta vin renmen pou nou ta, si nou pa vin nan kay la, m te ka di w kay la ka vrèman abandone paske depi m fin achte kay la, m poko vin netwaye bagay sa yo, tout sa yo. Men pa gen pwoblèm paske w ap toujou oblije kapab netwaye paske depi jodi a li se pou ou. M pran papye kay la anba m pral chèche pou ou. Ou mèt degaje w la m pral chèche papye kay la pou ou. Bon, kounye a la, sa m dwe konprann. Bon, m konnen kay la m t ap vin tann nan men l, li fin ban m kay la, m tande l ap vin pale bagay. Oh, kilè n ap vin ret nan kay la? Daprè Naldo, genlè konnen l ap vin ret nan kay isit la. Kay sa a, e mwen menm avè mari m Ti Claude ki pou jwi l. Si mwen menm a mari m Ti Claude pa ka jwi kay la, m ta pito vann kay la pou nou jwi kòb la. An an! Mwen m prèske mete l deyò la. Dayè kay la m t ap tann nan men l pou m te mete l deyò. Li pou li menm, li genlè konnen m renmen l vre. M pa renmen l, se kay la l te pwomèt mwen li t ap ban mwen an m t ap fè yon jan m pran l, deja m fin pran kay la nan men l. Jan m pral fè yon jan m mete l deyò nan kay la la, m tande l ap vin di konsa pou nou vin ret nan kay, nan ki kay? Deja li pa gen kay ankò, kòm se te sèl de papye a mwen, depi l fin ban m papye a, li pa gen kay ankò, sa e kay mwen li ye. Baby. Oh, chéri. Vini. Jodi a la m soti deyò pou m wè si m rankontre ak sis la, mezanmi. La e pa lè m te a fè levanjil la vre depi lòt jou m pa al legliz non. M soti deyò pou m wè si m ta rankontre ansanm avè l. Senyè pou gras ou paske Senyè ou fè nou pase yon si bon mwa k sot pase yo, fè nou konpòte nou an byen, ou pa kite nou malad. M ap toujou di ou mèsi Senyè e m p ap janm bouke di ou mèsi. Kè m kontan men m ka konprann soufrans ke l sot pran yo vrèman di, men m panse l te ka vin legliz la, li pa vini. Senyè fè m rankontre avè l wi Jezi paske m pap sòti sanm pa rankontre avè l paske m sonje l. Help me gade sista. Oh sista kòman ou ye? Kouman ou ye mouna? Kòman ou ye? Mwen pa pi mal ak Jezi wi mouna. Kòman ou konpòte w diran jou m pa wè w yo paske m vrèman sonje w mwen pa wè w menm non. Mwen kouche depi lòt jou m malad. M wè nou yonn menm pa pase ansanm avè m. Nou pa zanmi avè m ankò? Nou panse avè w cheri paske ou konnen lè yon moun nan Kris. Nou yonn pa janm abandone lòt. Men jisteman m wè depi lè ou lage a, ou wè gwo mèvèy Bondye fè pou ou, ou pa janm ale legliz yon fwa menm. M panse lage w lage m. Ou panse m malad menm yon priyè menm ou pa pase ban mwen. Men non nou pa konnen cheri, si nou konnen nou ta pase wè w, ou gen nimewo m ou pa rele m. M panse w te ka pase lakay mwen, w te pase wè. Sa k pase menm, kòman w ye menm? Ah, mwen la, kounye a la, m ti mache nan kay la, paske m pa menm twò santi kò m. Senpleman, ou wè kòman yo te pran w deja. Senpleman, se rete sou lapriyè, pa rete sou vye pay, w ap plede mache san se pa anyen ou gen bezwen, ou pa konprann. Wi, sa m ap fè. Ebyen, ok, m swete w konpòte w byen avèk Jezi, tande. Ebyen, ok, baz. Dakò. Ok. Sa se me papye kay la. M te tou fè papye a, men papye a te anba, mwen ko entregole, mwen ko voye. Men ya, sa se pou. Mwen sa e papye kay la cheri. Waw, waw. Tout bagay ok. Tout bagay ok, tout bagay ok, tout bagay sou non, bagay sa. Sa vle di pou nan kay la se pou mwen. Kay la se pou ou bebe, oubyen ou gen dwa pou fè sa ou vle. Sa m vle. Jan ou vle. Tout bagay se pou ou. E, ok, sa ou wè la, sa poko anyen toujou. Sa vle di, gen kay dèyè toujou? Tout sa ou wè ke, tout sa ke m posede, se pou ou. E m gen byento. Tout sa ke m posede m pral pase yo, yo te sou konnen, m te gen madanm marye m. Yo te gen anpil bagay ki te sou non mwen, piske nou vin divòse, bagay sa yo, m pral tou chanje yo pou w kapab gen aksè sou yo, fè tout sa w vle, tout sa w vle nèt pou w kapab alèz. Paske m vle pou w viv yon vi ki alèz. Ki alèz. M kontan bebe, m kontan. Ok cheri. Wow. Ok, vin nou pran ti foto ansanm. Ok. Nou pran ti foto ansanm. Ok. Ok, wè non. Apre sa la, kisa ke nou pral fè la pou nou kapab derape? Ou konnen, apre sa nou prale nan kay la. Men, paske ou konnen ou toutan banm pase kay la, avèk ti kay la, mwen gen dwa pou fè sa m vle. Degaje w, degaje w, sa w vle, sa w vle fè. Ok, baby. Bon. Ok, ann pran ti gade la konsa, èske ansanm pou kapab. Pase wè si la. Kare yo, kote ke si w vle, pran plezi w, zanmi, e ke yo menm ou panse ke ou menm mezanmi ou vin fè ti alèz la ansanm avè yo. Kòm ou poko vle vin nan kay la. Poko vle vini cheri, men ou konnen m ap panse a sa. Paske m vrèman renmen kay la, kay la vrèman bèl. Ok, ok cheri. Se sa la konsa. Fè bon chwa. Se vre? Wi, li gen gou. Ou konnen fò m di w, yon moun tankou w, m pa kwè ke nou te kapab bay chwazi yon bagay ki vrèman pa nòmal pou nou te kapab fè w kado. Se nou chwazi yon moun, yon bagay ki vo ak ou menm. Paske vrèman, ou konnen cheri, ou se youn ki vo anpil. Ou se youn ki vo anpil, se ke poutèt sa tou, toujou fè efò pou nou kapab ba w yon bagay ki vo, yon bagay ki sanble w. E yon bagay tou lè w avèk yon zanmi w tou. Pou l kapab wè ou gen bagay nan men w. Mwen renmen sa cheri, mwen renmen sa. Dakò bebe. Ma chérie. Kòman w ye? Kòman aktivite ye menm? Kòman sa ye pou ou? Mezanmi, m santi mwen jwe anpil wi. Waw, kòman tout bagay ye menm? Tout bagay anfòm epi. M panse a ou anpil wi ma chérie. Mwen menm tou. Gade, la gon bèl ti plas. Èske w panse si nou fè ti tan pou pale la? Ann ale. Waw, sa fè lontan wi. Toujou lè m te vin la deja. M te rankontre l avèk. Waw, pale m de ou menm. Cheri, nou tout deplase nou. Wi cheri, nou prale, ou konnen nou gen pou nou ale nou rive. Ay, m fin tout trèt mwen la, m pral fòse soti men depi maten madanm mwen deyò, madanm mwen poko vini, m pa ka soti konsa konsa san li pa konnen, fòk m ta tann li. Pase wè nan mò lè l ap vini, fòk m tann li, men anpil tan deyò. Antouka, m ap fè chè la pou m wè si l pap parèt. Oh chéri. Oh chéri. Kòman w ye? M la wi. Toujou la? Non wi. M ta fè yon ti, mwen fè ti fatige. Apre sa ou te vrèman manke m la wi. Non, ou te manke m tou chéri. Nan wout la m ap di se vini, m ta jwenn ou. E poutan m fin met rad mwen m te soti, m di m pa ka soti san w pa konnen kote m prale, m te fè ti sa m ap tann ou. E vre vre. Oh, m vini ak bon nouvèl pou ou. Oh, bon nouvèl. Wi. Ou konnen nèg la achte kay la pou mwen. Hein? Wi. Non, l achte kay la pou ou. Li ban m papye kay la, li ban m kle kay la. Vrèman, sa se yon bon nouvèl tou. Non, li ba w ni papye, paske m rete kwè oparavan li te gentan ba w anpil nan, li te gentan kont bank li te gentan met anpil nan sou non w. Deja kounye a nou kwè li ba w kay sa tout papye ankò. Epi li di m konsa, tout byen li te gen a madanm li, li pral met tout sou non m nèt. Li pral mete yo. Men èske pa gon moun pou di ki pral vini pou vin reklame l. M gen papye kay mwen nan men m, e papye kay la e sou non m li ye. Kòman yo pral reklame l? Ah, se sa pou nou wè, pou nou bay. O kontrè, lè m fin pran tout sa m bezwen nan men yo a, e li m pral mete deyò. Ah wi, sa pa ou konnen. Se yon misyon w t ap fè piske ou ta jwenn tout bagay sa yo vrèman. Ou vin jwenn, li fin mete tout bagay sa yo ap sou non w. Depi li fin mete yo sou non w, misye, n ap kòmanse pa fè l vin, pou misye pa vin isit lan la ankò non, fò w ta wè nan sa cheri. Pa di bon cheri, mwen menm mwen pou m ta fè l ale. Pa di bon. Te di w konsa e ou menm te renmen. Ah wi. M te toujou ap pran anpil pasyans malgre kèk lè m te konn ap fè kèk ti pale, ti fache men ou konnen jan bagay yo ye. Ou konnen si nou pa ka ret nan kay la, m pito vann kay la. Men mwen menm ansanm avè w ki pou jwi kay sa. Sa se bèl bagay, pakèt respè. Ah, men fanm mwen an m te gen. Mezanmi, respè cheri, respè, respè. Ebyen sa w ap fè la, w ap soti yo? Wi, m pral soti. M pral de yon bagay deyò a la. M pap sèlman kite w rete la pou kò w non, m ap vini, m ap vin jwenn ou. Ban m kòb la, m ap vini. M ap vini avè w. M konnen m la, m p ap fè anyen lakay la epi m di, ban m pran lari a, m tou eseye rele w m konn kote w ye. Mezanmi, sanble m wè w vin pi bèl wi. Wi, wè sa n ap fè. Hey! Tout sa ye. Apre sa, sa w vle mwen? Ah, ou konnen nèg pa ret anyen sèlman m ap panse a ou bagay. Men sa m di w la paske dèske m konnen mari w la kite w e mwen menm tou m pa yon moun ki gen madanm bagay sa yo, ou pa gen mari, m te kwè kanmenm fwaye a ka fonde, ou wè sa m di w la? M konprann sa w di a, men ou gen dwa di m konsa ou pa gen madanm epitou ou gen madanm. Non, m pa gen madanm, m pa gen madanm. Men wè, ma chérie, pa di m fin la se pa yon bon repons ki pou fè kè m an jwa non, paske m santi kè m ap bat piti piti, m santi w vle di m yon bagay. Wi, m gon bèl thought. E vre? Bon, ou konnen w ap pale ansanm avè m lontan akoz m te gen mari, menm ke nou te konn nan ti pwoblèm, m pa janm reponn. Jodi a, se tout yon plezi pou mwen pou m aksepte w nan vi m.